Se sa k fè m pa ka konprann kòman tout moun vle fè menm bagay avèk tout moun. Jounen jodi a, yon pakèt moun se sou chè y ap goumen, se mikwo yo gen bezwen, se sa yo gen bezwen fè. Men nou tout pa menm, nou tout pa menm. Nou tout p ap janm ka dirije, nou tout p ap janm ka preche, nou tout p ap janm ka gen mikwo. E m ap di nou sa klè, se pa mikwo k fè moun yon òm de Dye. E pa mikwo k fè moun yon fanm de Dye. Se pa mikwo k bay koneksyon. Ou ka pa gen mikwo, men lè w met jenou w atè, ou ka ebranle syèl la, ou sekwe syèl la. Lemonn envizib gen pwoblèm. Lè, ah! Lemonn envizib gen pwoblèm. Se pa mikwo! Kòman fè tout moun vle fè menm bagay? Talè, ban m eksplike w sa nan tèks la. Lòske Pyè e Jan rive, 1, yo wè de moun. 2, Pyè e Jan toujou ansanm, yo prale lapriyè. Dezyèmman, Pyè e Jan di, Regardez-nous. Jennonm nan vin ap gade toulède. E twazyèmman, lòske pral gen deklarasyon pwofetik ki pral fèt, Jan pa pale. Se Pyè ki pale pou l restore lavi misye. Men poukisa Jan fè silans, se Pyè k pale? Se paske Jan konnen m poko nan sezon pa m nan. Lòske se la gerizon, fò m efase m pou Pyè parèt. Paske gras mwen an, se pou m revele nan Apokalips sa ki pral pase nan dènye tan, sa k pral vini nan dènye tan. Se gras sa m genyen, se onksyon sa m genyen. Men lòske se la gerizon, se Pyè. Jounen jodi a, tout moun vle pale, tout moun bezwen mikwo. Pa gen pèsonn ki vle efase tèt yo. Kòman pèsòn fè n ap goumen pou n pase youn sou lòt? Nou youn pa vle rekonèt gras lòt. Legliz vin tounen yon chan de konpetisyon. Se pa letan pou n ap fè konpetisyon youn avèk lòt. Se lontan moun ki gen gras la pou m ba l pase. Moun ki gen onksyon an m ba l pase. Moun ki ka pale a m ba l pale. Moun ki ka geri moun nan m ba l geri l. Moun ki ka fè mirak la, mwen kite l fè l. Tande! Ou konstate òm de Dye a gen gras li ka preche. Kite l preche. Poukisa w ap goumen avè l? Poukisa w ap goumen avè l? Poukisa w bezwen se yo pou pase? Non. Pwoblèm nan se ke nou bezwen fè moun wè. Paske n ap fonksyone sou lachè. Kòman fè gen diskisyon pami nou? Gen plenyen pami nou? Gen moun k ap kite legliz poutèt yo pa ba l mikwo. O!